kouche avèk manman w mete w deyò? Yeah. Wè. Wè. Bon, apa kounya nou menm sou rezo a, nou pa menm mande moun pèmisyon yo menm, nou chwazi fè bòz avèk moun jan nou vle. M voye l pou Janet. M pa fè bòz. M pap ka tande l, telefòn mwen anlè. Jwe l nan paw la. M pa ka jwe l. Pa sou laptop m gen. Kounya, ok, ou vle di m, dayè, m gen yon senp kesyon pou ou. Ou se yon ou se yon masisi ou? Yeah, bon, si m di Janet m renmen l. Ben non, ou gen dwa toujou renmen Janet pandan ke ou pa omoseksyèl, ou gen dwa yon biseksyèl. Kisa w fè nan lavi? Ou se yon biznisman? Non, m pa konprann. A mastibe vyann kochon lan. La kach. Antreprenè w ye? Sa di ou jis ap pase m nan yon entèvyou? M pa pase w nan yon. Benny, depi w poze l kesyon, e sa l di. M pa pase w nan yon entèvyou non. Ban m di w, ban m di w byen. Ban m di w byen. M pa pase w nan yon entèvyou. Janet, M konn Janet depi an 2019. Sa vle di gen moun sou rezo a, yo gen dwa vin kontan de mwen m pale ansanm avè yo, men Janet, mwen konn Janet depi an 2019. M konn Janet. M pa pale a Janet ke nan rezo sosyo, nou pale an prive, nou, se jis ke nou poko rankontre an fas. Epi, ou konn se sa ke mwen menm m pa renmen, m pa gen pwoblèm ou gen dwa di ou renmen Janet, sa se vi prive w, c'est ta vie. Men m pa sipòte kòmsi lè w wè nou pa di moun nan anyen an prive epi sou rezo a kou kòmsi nou wè 2 3 4 5 6 7 moun ap gade, se lè sa nou te gentan gen foli eksprime tout santiman nou te gen pou yon moun. Depi kilè nou menm Ayisyen nou te gen tout kran sa? Mande Janet lè m ekri l an prive èske l fè m repons? Mande Janet. Hein? Mwen ekri Janet an prive li pa fè m repons. Tèlman w renmen Janet. M jis renmen moun nan. Epi tou m pa, si m renmen l, m pa fòse l renmen avè m non. E tou lè w di moun renmen l, se pa yon. Men, mwen menm m twouve sa biza, paske men pa rapò avèk kòmantè yo, yo fè konnen ke se ou pa pale avèk sèl Janet. Se sa ki nan ki dwòl nan istwa a. Kòman m pa pale a sèl Janet? A kiyès m pale ankò? Paske Kiki e zanmi m, paske Kiki e zanmi m nan. M pa konnen kisa w ap chèche vrèman. M pa konn kisa w ap chèche vrèman. Men voice la, men voice la, ti mèt jwe l pou tande. Wi. Lè m t Ayiti, m te nan move lavi, ou p ap tande yo te di w m te nan madivin, m te nan masisi, m te nan lesbyèn. Yo ap di w sèl bagay m te konn pran kòb eskout pou m te ka pran lavi ban nou pou nou ban m pou m ban nou manje. M vin isi, m travay nwit kòm lajounen, m travay de djòb. M travay maten, m travay aswè pou m voye lajan ban nou pou n manje, epi pou m voye kòb pou nou pou n al lekòl. Ou vin isi ou wè kisa m ap fè, m pa nan vòlè, m pa nan madivin, m pa nan anyen pou m peye bil mwen. Ki fè sosyete a ap fè m plezi, paske yo wè ki jan de moun mwen ye. Ki jan de moun mwen ye, m goumen, m retire timoun yo Ayiti, m mete yo yon lòt kote. M ap goumen ankò la pou m mete papye anndan pou yo. Ou menm se yon san azil ou ye, se yon san azil. Ou se yon san azil, ou se yon san pidè. Ou se yon san pidè, ou konnen rezo sosyo tout kote l konekte, tout moun ap wè w. Yo konnen w kòm pitit mwen. Yo konnen w kòm pitit Jetwo. Yo konnen w. Rezo sosyo, le monde entier ap gade w. Tout moun ap gade w. Le monde entier ap gade w. Kòman sa le monde entier ap gade l la? On store ye? Pa dòmi nan nwit ap fè salte. Ebyen tati Janèt te foure mouda w, al jwenn tati Janèt ou a tande. Al jwenn li. Kòm ou di pa gen moun ki ka pale w, kòm ou di pa gen moun ki ka di w an yon granmoun ou gen vi w, ebyen vi, lè moun granmoun ou gen vi w e lè w fout ou deyò lakay mwen an. Lè m vini sèl ti konsèy m te ka ba ou, mete kle atè deyò mwen fout ou deyò. Ok? Sèl ti konsèy sa m te ka ba ou. Mete kle a deyò mwen pran ti grenn rad ou ale. Ale. Ey, talè, talè, talè. Mezanmi Letènèl, mezanmi, e pa bon Bondye mwen menm pitit. Masisi, son drama nan pou ya vin di Letènèl apa manman w di w bezwen sesi sela. Masisi mwen mwen m pa konnen si se kòman yo di set up, set up, m pa konnen kòman yo di mo a. Masisi li pa bèl, li pa bèl. Genlè nan sa yo bezwen pran w masisi. Oh non non 4 jou k rete m pap fè move san. Pa fè move san pitit 2025 pa la ey. Se ey set up yo di, se sa? Set up. Set up, genlè sa yo bezwen fè w masisi. Fò w pridan hein. Kounya la yo fè tout humm. Ey, yo fè tout sak posib vre pou yo pyeje Jeannette pou 2024 la. Paske si wè si mwen menm, m al yon kote m fèmen kò m, m mete tout bagay mwen de kote, m tann premye janvye a. Masisi, Ou wè si w pa al yon kote w fèmen kò w pou tann premye janvye sa, y ap pyeje w. Yeah. Yo ka pye, wè yo ka pyeje w 31 desanm a 11 è 59. Kado koko. Sa vle di paran w mete w deyò paske w renmen Janèt. Men poukisa manman w di e mwen ki te nan, m nan konyen avè w pitit? Masisi son drama. Banm di w, jenòm, jenòm, mesye, jenòm ki rele tèt li Active Boy la. Pèmèt mwen di sa. Wè tout sa w wè yo la, son drama. Di sa w vle. M pa konnen si Janèt ap antre nan jwèt w ap fè a. Oh, an di sa. Paske pafwa, pafwa gen anpil nan nou ki konn ap chèche popilarite a, nou fè yon moun antre nan jwèt nou yo san ke moun nan pa rann kont si se nan yon jwèt li antre. Men sè sa kòmsi m bezwen fè nou konnen ke masisi yo pa ti tonton a pil, yo pa poupe Frans, ou konprann? Yo pa poupe Frans, yo pa ti tonton a pil. Se pa ka depi nou bezwen fè yon bagay sou rezo a, nou bezwen wè 10, 20, 30 moun ap gade nou, nou chwazi anmède santon masisi jis paske nou konnen si nou di n avèk entèl, oubyen si nou te kouche entèl, tout moun pral joure nou, yo pral si, yo pral sa. Fò nou sispann avèk bagay sa. Dayè mwen, ou pa lèd ti gason, ou plen potansyèl. Wi, gen fritaj, wi, gen. Si w vle monte la pou, si w vle monte pou monte. Florestal kòman w ye? Si w vle monte pou monte. Valè jèn gason m wè k ap fè aktyalite sou rezo a, pandan ke yo pa janm di Mwen menm, men sa m mande Lancy, men sa m mande l. Èske se vre ou gen 21 an? M pa janm konn gen 21 an. So w gen 20 an? Ok. Ou gen 20 an. W ap viv avèk manman w. Ou konnen kijan paran ayisyen ye. Ou gen 20 an, manman w esplike li pa t janm konnen ou te nan, ou te nan zen sa yo. Men pwoblèm ki genyen avè manman w, manman w pa genlè pa konprann zen an. M pa konn kote w rete, mwen menm m pa janm rankontre avè w. E sa k fè w wè m di nou, gen de bagay n ap di sou entènèt sa, kontwole bouch nou paske lè y al nan kot avèk nou, yo ap mande nou prèv la, fò nou ba li. M ap di manman w sa klè. Wè manman w, m tande l ap repete, li te pran kòb eskont, li te fè si, li te fè sa, patati patata, pil moute desann sa yo. M pa konnen si w p ap travay. Oubyen m pa konnen si w poko gen papye nan peyi kote w ap viv la. Petèt ke gendwa manman w gendwa pa wè yon revni a rantre ki fè w li esplike w tout imaj sa yo jis paske. Men mwen menm m ap konseye masisi a pa antre nan jan de bagay sa yo paske granmoun ki nan.